entènot, pa bliye ou sou Radyo Cosmopolite, kote nou ap kouvri evènman sa k ap pase nan twazyèm vil peyi a, kote nou genyen popilasyon Kayèn nan ki fè solidarite avèk komisè Muscadin e an menm tan yo pwoklame li kòm prezidan peyi Dayiti. Nou konnen mouvman pwotestasyon sa yo, yo kòmanse apati de rapò BINUH te sòti kont komisè a e answit nou genyen RNDDH ki gen an tèt li Pierre Espérance, nou konnen ki gen de rapò de tanzantan k ap sòti kont Muscadin. Ebyen nou gen popilasyon ayisyèn nan ki di BINUH pou yo pa foure bouch nan dosye peyi Dayiti e sispann sipòte gang yo nan peyi a. E nou genyen plizyè santèn dane depi Core Group, se yo menm k ap deside pou peyi Dayiti. E yo toujou fè egzakteman sa ke pèp ayisyen an pa swete a. Ebyen, jodi a, nou genyen popilasyon an ki kanpe pou yo di viv komisè Muscadin, aba BINUH, aba Pierre Espérance, aba tout gang ki kenbe peyi sa an otaj. Ebyen, nou la avèk ou zanmi entènot pou ke nou enfòme w an tan reyèl de sa k ap pase nan twazyèm vil peyi a. Pa bliye jodi a se 18 novanm 2025. La nou nan Opwen an la, n ap fè w viv kòman sa ye, kote popilasyon an reyini pou solidarize yo avèk komisè Muscadin. Pa bliye nou se Radyo Cosmopolite FM 101.5 an depi Bouden. Alò nou salye PDG nou mèt JH John Joseph, nòmalman ki mete gwo bout tonton radyo sa kanpe sou pye pou te sèvi popilasyon ayisyèn nan. Ok, se konsa sa ye medam mesye nan twazyèm vil peyi a. Pa bliye jodi a se 18 novanm 2025. Mouvman sa l fèt nan objektif pou solidarize avèk komisè Muscadin e an menm tan popilasyon an pwoklame li kòm prezidan peyi Dayiti. Se konsa sa ye nan twazyèm vil peyi a, zanmi oditè. Se jounalis pa w la, Yacin Nelson k ap sèvi w jodi a, k ap fè w viv kòman evènman ye nan twazyèm vil peyi Dayiti. Sa se mouvman de pwotestasyon k ap fèt pou komisè Muscadin e an menm tan kont rapò BINUH ak RNDDH te sòti kont komisè a. E n ap gade reyaksyon popilasyon an la jodi a. Bagay yo pa piti nan vil Okay jodi a, zanmi oditè. Vil Okay bloke, zanmi oditè, zanmi entènot nou yo, jan nou ap gade la, sa se popilasyon an ki pran lari pou ke yo pwoklame Muscadin kòm prezidan peyi Dayiti e an menm tan pou yo denonse BINUH avèk Pierre Espérance depi byen lontan ki kenbe peyi Dayiti an otaj e ki solidarize avèk gang yo. Ebyen, n ap gade la kòman jounen 18 novanm lan li menm ap dewoule. Pa bliye nou se Radyo Cosmopolite FM 101.5. La nou sou boulva 4 chemen an la. Sa se popilasyon an li menm ki pran lari, ki fon sèl pote boure la. Jan sa ye la nou mande èske ap ka gen eleksyon si tout fwa ke Konsèy Elektoral Pwovizwa a ta chwazi bay Muscadin kanè pa rapò a desizyon sa yo k ap sòti a? Èske posibilite pou eleksyon an fèt la, èske l ap la? E la nou ap gade bakòp Udmo a la k ap bay sekirite a manifestan yo. Ok. Mouvman.